Soti nan 10 depatman peyi a, 25 òganizasyon finalis twazyèm edisyon kanpay Konbit pou Chanjman an te nan kapital la pou prezante pwojè yo devan jiri Konbit la. Yo te patisipe nan 4 jounen aktivite, kote ke yo te gentan vizite kèk pwojè fondasyon an finanse e yo te resevwa tou yon fòmasyon sou kijan pou yo pi byen jere òganizasyon yo. Pandan 3 dènye jou yo, nou te gen yon trè bèl sesyon de fòmasyon avèk finalis Konbit pou Chanjman yo. Patisipan yo te moutre anpil enterè avèk anpil angajman e mwen espere ke nouvo konesans sa yo pral ede yo vrèman ranfòse òganizasyon yo e fè òganizasyon sa yo vin pi solid. E sa fè anviwon 4 jou depi nou nan Digicel, nan kad Konbit pou Chanjman. Donk nou te santi nou trè byen akeyi. Anpil fòmasyon ke nou pran nan okazyon sa e nou panse ke fòmasyon sa yo pral itil nou pou pèmèt ke pi devan nou kapab òganize oubyen fè rankont avèk staff ke nou genyen pou pèmèt ke nou kapab ale pi devan. Pwojè yo diferan youn ak lòt. Gen sa ki nan domèn dlo, lapèch, agrikilti, elatriye. Sepandan, tout kreye nan yon sèl lide ki se amelyore kondisyon lavi moun nan kominote yo. Fondasyon Digicel te kontan anpil resevwa yo, koute yo e aprann konnen yo. Kounye a n ap pran direksyon final la pou nou konnen ki 15 òganizasyon k ap resevwa finansman 800 mil goud pou reyalize pwojè yo. Mèsi Fondasyon.